Standard Sport. Standard Sport. Toute l'actualité sportive avec Olguine Lorrain. Tennis, volleyball, football, basketball. Précision, commentaire, analyse avec Olguine Lorrain. Bonjou, bonswa avèk tout zanmi e oditè, oditris, e zanmi entènot Standard Haiti Magazine. Nou rantre lakay ou jodi a, kote n ap vin pale w de jwez sa ki se Tabitha Joseph k ap evolye nan seleksyon feminin ayisyèn nan ki twouve l nan peyi Ostrali, Nouvèl Zeland, nan kad konpetisyon sa k ap òganize, se Koup di Mond kote medam yo, Tabitha Joseph, e pòs li jwe se defansè santral, e se li menm ki nou pral genyen pou n pale w de li maten an. Tabitha Joseph se yon jwez ki fèt an Ayiti, li fèt espesyalman nan la plaine du Cul-de-Sac, e li fèt 13 septanm 2003, e yon moun tankou Tabitha Joseph, li te wè premye klèb li, se AS Tigres, li te evolye ladan l, apre sa li te ale nan peyi Lafrans kote li ap evolye nan Olympique de Marseille. Tabitha Joseph li menm ki gen yon plas de titilè nan 11 ofisyèl Nicolas Delépine nan, e n ap gade sou 2 match ke Ayiti jwe e nan konpetisyon sa, Coupe du Monde féminine nan, nou wè Tabitha Joseph malgre seleksyon ayisyèn nan pa twò, rezilta yo pa vini sèjousi, men nou wè nan 3 match sa yo, Tabitha ki sòti l nan lo a, nou ka pale de mo sa ki se satisfaksyon nou genyen anvè yon moun tankou Tabitha Joseph k ap jwe yon Coupe du Monde, e nou wè pa rapò avèk pèfòmans li, avèk jan li sòti, jan li fè tak yo, jan li toujou prezan e pou l mete lòd nan defans seleksyon ayisyèn de foutbòl la. E gen moun ki ka panse e ki pral di ke yon seleksyon ki ap efondre, yon seleksyon ki nan 2 sòti l yo ki fè 2 defèt, èske nou ka ap di satisfaksyon anvè yon jwez oubyen anvè 2 ou 3 jwez ki, menm si ekip la pa fè viktwa, men ki rete nan yon liy ke w ka di jwez la li fè yon bagay ki pote yon satisfaksyon pou seleksyon ayisyèn nan. E nou wè nan Tabitha yon jwez ki kapab vin devni yon gran defansè si l rete a menm disiplin yo, avèk menm prensip ke l mete lakay li, fason li ye lè li, prezans li sou tèren an, avèk fason li toujou defann seleksyon ayisyèn nan. E Tabitha Joseph se yon jwez m panse nou pral gen anpil atant de li, se yon jwez nou pral tann anpil bagay nan men l. Kòmanse Ayiti, nan AS Tigres, epi ale an Frans, e kounya la ou gen onè w ap jwe yon Coupe du Monde feminin k ap fèt nan peyi Ostrali, Nouvèl Zeland. M swete yon moun tankou Tabitha Joseph, menm si nou konnen Ayiti ki poko elimine nan kesyon Coupe du Monde lan, men pou Ayiti ta rete nan Coupe du Monde lan, 11 ofisyèl la oubyen moun ki pral sou tèren an pou seleksyon ayisyèn nan, yo pral nan lobligasyon, se vi ou mò, e m panse se sa ki dwe nan tèt yo, se vi ou mò, paske yo nan lobligasyon, si yo vle rete nan konpetisyon an, yo dwe ta fè yon viktwa avèk 2 gòl deka, e yo pa ta dwe pran gòl, men Tabitha Joseph, nou konnen li abitye fè djòb la, li abitye fè sa l konn fè a nan defans lan, e m panse Ayiti k ap rantre nan batay demen si Dye vle, se Grenadye alaso, men Tabitha Joseph, chapo, chapo pou jwez sa k ap fè yon travay ki vrèman ekstra, ekstra òdinè nan defans seleksyon ayisyèn nan. N ap di w kòmante, pataje, like, lè ou tonbe sou emisyon sa. E prezantatris emisyon sa se toujou Olguine Lorrain. N ap twouve w nan yon lòt videyo.